Hey guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Jodi an la, m fè yon videyo pou nou. Yon videyo ke pou nou konn kiyès mwen ye, pou nou konn ak kiyès nou nan afè. Kreyòl mwen pa fin bon non, paske m pale kreyòl, men kreyòl mwen tankou se kreyòl moun Okap m vle, m ka di, paske paran m sot Okap. Kreyòl mwen an gaye, pran ti pasyans pou mwen. Jodi an la m vini avèk yon videyo pou nou. Non m se Gigi, men vrè non m se Jennifer, men yo rele m Gigi. M fè ti videyo sa pou nou. M te gen pou m fè l deja, men m te bezwen fè l avèk mari m, paske m te gentan fè yon chanèl ameriken, men m pa tèlman, kijan m ta di sa, m pa tèlman fin santi m alèz nèt, paske lakay lan se kreyòl nou pale. Kounye a la m santi kòmsi m anmède chak fwa m ap pale anglè, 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 anglè. Kounye a m di konsa, wi! M di konsa m pral fè yon chanèl ayisyen pou m ka konekte avèk ayisyen mwen yo, paske m renmen ayisyen anpil, m renmen Ayiti anpil. So m di konsa ke m te bezwen fè yon chanèl ayisyen pito pou m ka pi alèz, pou m ka gen plis, kijan m ta di sa, pou fanmi an grandi an ayisyen, tankou tout, m pa konprann, m pa konn kijan pou m eksplike li. Men, m tèlman renmen ayisyen, m di konsa, m ta renmen fè yon chanèl ayisyen pou m alèz avèk tout ayisyen mwen yo, paske m renmen ayisyen anpil, m renmen Ayiti anpil. Eskize m, ban m yon minit. Eskize m, timoun yo. Timoun yo ki t ap fè bwi. Men wi, m di konsa ke m ap fè yon chanèl ayisyen pou m ka plis tankou alèz avèk ayisyen mwen yo, paske se avè nou m santi m pi alèz, malgre m fèt nan peyi an. Depi m piti, se kreyòl nou pale nan fanmi an. Sa vin rete yon abitid pou mwen. M gen 3 timoun la, se kreyòl nou pale. Mari m se ayisyen li ye. Nou tout pale kreyòl lakay lan, menm avèk zanmi, fanmi, e kreyòl nou pale. Nou pa tèlman pale anglè, nou pa gaspiye anglè nou. Se lè nou soti, nou nan lari, nou ka pale anglè. Men, se kreyòl nou pale. So, jodi an, m te sipoze fè videyo an avèk mari m, jan m di nou an, paske nou te vle fè yon chanèl ayisyen, men li toujou ap travay. Li travay 7, m di 7, 7, sa vle di 7. Li travay 6 jou pa semèn. So, li pa vrèman gen tan. Lè li off, sa se jou pou nou repoze, pou li repoze li, pou nou tankou fè sa nou gen pou nou fè yo, pou nou mennen timoun yo lekòl, tout bagay sa yo. Men, pa okipe nou, timoun, n ap wè mari m, n ap wè timoun mwen yo, n ap wè tout fanmi an, ok? Ou wè, m gentan pa gen anpil tan m ap fè videyo sa, m santi m alèz, m santi m alèz, paske lè m di m renmen ayisyen, m renmen Ayiti, paske menm lè m te timoun, m te konn di manman m, poukisa ou pa t fè m Ayiti pito? M renmen Ayiti anpil, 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 amò, anpil. Epi tou, sa k pi funny an, m pa t menm konn pale kreyòl. Se lè m gen 13 an, m kòmanse ap degaje m nan kreyòl lan, kounye a la m vin wè m degaje m nèt, ou konprann? Kounye a la, m pa renmen pale anglè menm konsa. Well, jodi an, m ap fè ti videyo sa pou nou konn kiyès se Gigi, kiyès Jennifer ye, tout bagay sa yo. Pa bliye abandone, abandone, m pa konnen, abone, abone. Pa bliye abone avèk chanèl lan, pa bliye subscribe, I mean subscribe. Pa bliye like videyo sa. Bebe k ap manyen bagay la wi. Pa bliye like videyo sa, pa bliye abone avèk chanèl lan pou nou ka ban m. kouraj pou m ka fè plis bèl videyo pou nou. Non, lè fini m te ekri kèk kesyon pou m ka ban nou repons lan. Men, kisa m te gen pou m di ankò? Kisa m te gen pou m di ankò? Bon, m kòmanse avèk videyo a, tande. Pou m pa gaspiye tan nou, pou nou pa di, oh, ti sa pale twòp, paske mwen menm, depi m kòmanse pale, m pa mande rete, se konsa m ye menm. Anyways, m gen kesyon yo la, sa k fè m ap gade konsa. M te fè cheve m yè, fèt m ap vini, so m just fè cheve m konsa, paske m pa vrèman gen tan, bagay sa yo, m toujou mete grèf, bay perik, men m pa gen tan pou m fè bagay sa yo. So, m just reziye m fè cheve m konsa, sa rele crochet, epi tou m trese, m fè devan yo, wi, byen bèl. Sa ka fè m alison mwa, epi tou m te makiye jodi an, m fè ti makiyaj sa. M renmen makiye, pa chak jou m makiye non, men m renmen makiye. Ok guys, men kesyon yo. Ok. Bebe, wi, m ap bay bebe manje tou. Ok. Kijan ou rele epi sa, kijan ou rele epi tou kijan chanèl YouTube ou rele? Mwen rele Jennifer, men m gen yon ti non gate ki rele Gigi. M vrèman renmen non sa, paske sa se yon non nevye m te ban m depi m piti, depi l piti, li pa t ka di Jennifer, so li tou di Gigi. Sa se yon bagay ki vin rete avè m. Kounye a la m gen 3 timoun, m marye, m still renmen lè moun renmen rele m Gigi paske m santi tankou se Gigi ki sanble m. Chanèl sa rele La Reine Gigi. Ki laj ou? M gen 26 an, m pral gen 27 an. Ki kote mwen soti? Mwen soti, mwen fèt isit, Etazini, Miami, Florida. Broward, pou m di. Broward, m fèt Broward, Florida. Fort Lauderdale. M fèt Fort Lauderdale, Florida. Sa se county an, Fort Lauderdale. Paran m soti Okap. M gen fanmi ki soti Dominican Republic, men nou pa pale espanyòl. Sèl kreyòl nou pale. Avèk ki jan de moun ou renmen chill avèk, ki jan de moun ou plis santi w alèz, ki jan de moun ou santi w alèz lè yo bò kote w? M renmen moun ki tankou, ki renmen have fun, ki renmen bay blag, ki tankou, just tankou, m pa renmen moun ki nan ipokrit. Dayè, m se yon moun, m trè senp, m pa gen anpil zanmi tou. Zanmi m se fanmi m. Se moun ki cool avè m, ki pa sou fake avè m. M renmen moun ki relax, ou konprann, ki renmen bay blag, ki renmen tande mizik, ki renmen bay moun konsèy. M renmen jan de moun sa yo. Konbyen zanno ak tatou ou genyen? Mwen genyen 7. M gen 7 zanno, men m mete sèlman 4. Epi tou m gen youn nan figi m. M genyen 5 tatou, oubyen, yeah, 5 oubyen 6. M pa konnen, youn nan yo, 5 oubyen 6. Konbyen timoun ou genyen? M gen 3 timoun, 3 tifi. M gen yon marasa, yon pè marasa, epi tou m gen yon bebe ki fèk gen 8 mwa la. L ap manje rezen. Tan l konn manje. Èske ou nan relasyon? Wi, m nan relasyon, mwen marye, mari m nan travay. Kisa ki te fè w deside pou fè YouTube? M te deside fè YouTube paske m vle fè yon koneksyon avèk Ayisyèn mwen yo, Ayisyen mwen yo. M renmen Ayisyen, jan m di nou an. M te deja fè yon. chanèl ameriken, men m di konsa, chanèl ameriken, m renmen li wi, men m santi m ap gaspiye anglè a twòp, so m di konsa, bon m fè yon chanèl ayisyen. Epi tou, m just vle gen, tankou, m just vle gen yon koneksyon pou m vrèman di nou sa. Ay, baby. Yon koneksyon avèk ayisyen parèy mwen yo. Ki jan de mizik ou renmen? Mwen renmen konpa, mwen renmen zouk, mwen renmen kizomba, mwen renmen gospel, mizik levanjil, anglè avèk ayisyen. Men, m renmen ti konpa m anpil. Wouch! M renmen konpa. Chak swa pou m dòmi, e mizik m tande. Kisa pou m di ankò? Kisa mwen renmen fè lè m gen yon ti tan? Sa m renmen fè lè m gen yon ti tan, m renmen makiye, m renmen tankou li, m renmen ekri nan yon ti liv m gen, m toujou ap ekri ladan, m renmen fè sa, mwen renmen fè cheve, mwen renmen clean, bagay sa yo. De mo ki ka, Nana. De mo ki ka fè yon moun konn kiyès ou ye. M se yon moun, kè m toujou kontan, m toujou ap souri, epi tou, m renmen mizik, m ka di sa. Ki wotè m? 5, 7, 5, 7. Kilè fèt ou? Fèt mwen se out 29. Ki kote mwen rete? Mwen rete Orlando, ki jan w di sa an kreyòl menm? Ki koulè m plis renmen? M renmen mov avèk wouj anpil. Twa bagay pou nou konnen de mwen, m renmen Bondye anpil, m renmen pitit mwen yo anpil, fanmi m toujou anvan, epi tou, m toujou renmen enjoy mwen. Li bezwen manyen, li bezwen manyen kamera, sa fè m ap pede stop lan wi. Mwen sa m ankò. Ki move abitid ou genyen? Move abitid m genyen, m gen 26 an, m still dòmi avèk yon sèvyèt anba nen m, m ap tete lang mwen chak swa. Sa se yon move abitid mwen genyen. M renmen sèvyèt sa anpil, e konsa pou m dòmi. Depi m pa genyen li, m pap ka dòmi. M kwè nou fini. Ya nou fini. Sou chanèl sa, n ap jwenn mwen, n ap jwenn mwen fè tout bagay. N ap jwenn mwen pale, n ap jwenn mwen fè cheve, n ap jwenn mwen fè makiyaj mwen, n ap jwenn mwen fè vlog, kote m ap pale avè nou de yon seri de bagay, n ap jwenn mwen ap clean, ap fè manje pou timoun yo avèk mari m. N ap jwenn mwen, kisa fè? Gen de fwa m ka fè prank, m pa moun ki renmen fè prank paske m gen twòp gwo san, m renmen fache. Men, si sa rive pou m fè yon prank, m ka fè prank lan pou nou, m pa gen pwoblèm. Men pa expect pou m fè prank toutan, toutan, toutan. Paske sa se yon bagay m pa renmen, m gen gwo san anpil. Kisa m te gen pou m di nou ankò? Kisa m te gen pou m di nou ankò? Yeah! Epi tou, si nou gen yon sijè oubyen yon topic, sijè oubyen yon bagay nou vle pou m pale de, di m nan comment yo anba, ekri yon ti bagay pou mwen. Wi! Mezanmi! Ekri yon ti bagay pou mwen nan comment yo pou nou fè m konnen kisa nou vle pou m pale. M pa gen pwoblèm pou m pale avè nou, pou m eksplike nou nenpòt sa nou vle pou nou konnen an. M renmen bay moun konsèy anpil, si n ap chèche konsèy, ban m egzanp kijan de konsèy, tankou kijan, ki sijè nou vle pale pou m ka bay nou yon konsèy, bagay sa yo. Enben ok guys, m p ap kite nou twò lon, m p ap kenbe nou twò lontan. Kòm m di nou kreyòl lan pa bon, kreyòl lan gaye, m tout kote avèk kreyòl lan jodi an. Ban m yon ti chans. Next time, nou ka wè timoun yo. M ta swete demen mari m off, jodi a dimanch, mari m off demen. Mari m off demen. M ta swete nou gen yon ti tan pou nou fè yon ti vlog pou nou. Pou nou ka wè mari m nan. Pa bliye abòne, wi, pa bliye abòne avèk chanèl lan. Pa bliye like, pa bliye comment, fè m konnen ke nou gade videyo an. M swete nou yon bòn jounen. M a pale avè nou pita. Mèsi anpil paske nou te gade videyo sa. Alright guys, m ale. Bye, love you, talk to you later. Oh, m pa ka pale anglè. Alright guys, m renmen nou anpil. M a pale avè nou pita. Bye, love you. Bye guys.